Bondye beni w, sè Sylvie. Beni frè Selmy, kòman w ye? Mwen anfòm, gras a Dye, ou menm? Nou byen ak Jezi. Bon, ou konnen chak dimanch, nou toujou genyen 3 kesyon pou moun yo. Jodi la, premye kesyon m ta renmen poze w. Ok. Nan Efezyen 5, vèsè 22, li di konsa se pou fanm lan yo soumi avèk mari a. E nan ki kondisyon, kòmsi, kòman fi sa a kapab soumi avèk mari l? Bondye beni nou, se toujou yon kontantman, yon fyète pou nou reponn ou selon la parole de Dieu, frè Saint-Louis. Bon, sou kesyon fanm soumiz avèk mari an, li gen 3 aspè ladan. Premyèman, si soumisyon an de Dye, ou kapab. Kounye a la, lòt aspè yo, w ap gade pou wè lè soumisyon an de Dye, lè l imèn, avèk lè ke li dyabolik. Èske soumisyon an de Dye, w ap obeyi. Men si w wè li imèn, gen dyalòg. Si l de dyabolik tou, ou gen dwa kanpe avèk tout imilite w, avèk sajès ou, ou pa obeyi. Paske, prenons par exemple, m se yon sèvant de Dye. Se chak lè aktivite legliz mwen, se lè sa m pa ka ale. Mari m di m non, m pa ka al legliz. Ou di mwens, mwen se yon sèvant de Dye, pa gen anyen ki gen rapò ansanm avèk kretyen, ansanm avèk bagay monden. Kounye a la, mari m se bagay mond lan li vle pou m mete sou mwen. Pa egzanp, se fo cheve li vle pou m mete. Li vle pou m mete zanno. Li vle pou m mete pantalon oubyen nenpòt abiman k ap deranje laprezans de Dye nan lavi m, se li mari m vle pran. La, fò w gade pou wè si misyon an li dyabolik. Ou pa dwe obeyi. M konprann, sè Senli. Bon, gen de fanm, kòmsi, lè yo lakay yo, yo pa soumi avèk mari yo, men pandan yo legliz, yo nan tout aktivite, y ap preche, y ap kòmsi dirije, yo soumi avèk pastè legliz la, men yo pa soumi avèk mari yo anndan kay. Kòman w konprann yon fanm konsa? M panse ke si yon fi pa soumiz ansanm avèk mari l, li pa dign osi pou l fè travay legliz lan. Pouki rezon ki fè apôtre Pòl te ekri lèt lan ansanm avèk pèp Korent lan, pou l te fè konnen se pou medam yo fè silans anndan legliz lan, se paske kondisyon vi medam yo pa t oke, kondisyon medam yo pa t reponn, ebyen apôtre Pòl oblije ekri yon lèt pou fè konprann ke pou medam yo sispann pale. M panse yon fi ki di ke l ap pratike la parole de Dieu, k ap obeyi ansanm avèk la parole de Dieu, k ap fè sa Bondye mande, li dwe konnen premye kote pou l ka preche an, se lakay li. Premye kote pou l soumiz lan, se lakay li. Dayè e pa pastè a l ap viv. Pastè a la ap ede l pou l grandi dans la foi, men se pa pastè an e pou l obeyi, li sipoze premye moun pou l dwe obeyi an se mari l. Si l pa dign pou l obeyi mari l, li pa dign tou pou l sèvi legliz. Pa gen pwoblèm, sè Senli. Ebyen, nan ka sa a, yon mari ki gen yon madanm ki pa vle soumèt avè l, oubyen tou, yon madanm ki gen yon mari k ap fè l soumèt avèk de bagay ki pa osijè de Labib, ki konsèy ou ka pote pou mari sa a oubyen pou madanm sa a? Ok, frè Saint-Louis, se trè enteresan. Bon, pou yon madanm ke mari l ap pyetine, ou gen pou gade soumisyon an. Si l de Dye, akseptab. Pa egzanp, lè soumisyon an de Dye, ou wè ke la prezans de Dye, li è la. Men, lè soumisyon an li imèn, sa se konsantman w ansanm avèk mari w nan dyalòg nou, nan antant nou, ki pral rann soumisyon an pase. Prenons pa egzanp, mari w wè ke ou mete yon abiman ki pa agreyab. Li di w, abiman sa a, li pa bon non pou pran lari an. Se nòmal, soumisyon sa a ou gentan wè ke se yon soumisyon ki imènman palan, ebyen ou aksepte l, ou dakò, ou obeyi ansanm avèk mari w. La a, ou fè glwa Bondye, e tou mari w, li se yon moun k ap veye sou ou, li la pou l pwoteje w, pou fè defans ou. La a se akseptab. Kounye a, lè soumisyon an dyabolik, chak jou sèvis yo, mari w gen nesesite, l bezwen w. Chak jou sèvis yo, mari w, li pa la pou ou, pou l kanpe, pou l konnen w se yon sèvant de Dye, ou se yon moun k ap sèvi Bondye, ou dwe pèsevere dan la prezans de Dye. La soumisyon an dyabolik, kounye a w bezwen gen yon travay pou fè, antre dan lapriyè, fè yon dyalòg ansanm avèk mari w pou fè konnen ke, a, m se sèvant de Dye, jan w ap fè la, l pa posib. Kounye a la, w ap kapab jwenn rezilta sou tou le twa pwen sa yo, men se an dyalòg, an antant. Paske se vre ke Labib di pou obeyi, men si se la sèlman w chita, ou menm mari, si se la sèlman, o, ou dwe soumèt, si w pa soumèt, m pral kot pastè legliz lan, m pral avilou, m pral sesi, m pral sela. Non! Soumisyon an, lè l de Dye, m ap obeyi. Men depi li imèn tou, nan konsantman m, nan relasyon nou, m ap obeyi. Men depi l dyabolik, pito m wè Kris, men m pa wè nanm mwen pèdi. Sa vle di, nou dwe konnen pou nou ekilibre bagay yo, pa sèlman rete sou grenn vèsè a ki mande soumèt lan, men fòk nou fè analiz tou de soumisyon yo. Epi si w pran yon sèvant de Dye, ou pran l anndan legliz, m panse ke li la, li enpòtan pou kapab akonpanye l, paske ou te jwenn li anndan legliz, menm si w pa t jwenn li anndan legliz, si nou pran desizyon nou konvèti, nou konn Kris, nou sipoze obeyi, fè sa Kris mande, e Dye beni nou. Pa gen pwoblèm. Ebyen, nan ka sa, se madanm soumèt a. Mari w selon la parole de Dieu. Epi mari respekte. Madanm ou selon la parole de Dieu. Ebyen, mes frères et sœurs, si w te kontan videyo a, n ap mande w pataje. Abòne. J'aime. Kite yon kòmantè. Epi konsa w ap toujou jwenn videyo. Ede travay la pou n kapab grandi. Bondye beni w. Amen.